Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke w branche nou. Pa bliye, chanèl sa a li kreye pou ba w aktyalite k ap pase patou nan mond lan, epi n ap pale w tou de yon chanèl ke nou gen ki rele Jistafoot kote w ap ka gade rezime match foutbòl ou. Ann tounen sou sijè prensipal nou jodi a ki se lanmò papa Obed Kiki, oubyen m te ka di youn nan prensipal moun yo akize ki te, oubyen m te ka di ki kontribye nan lanmò Evelyne Sincère. Mezanmi, si n ap swiv bagay yo la, dosye yo vin trè frajil. Paske li kòmanse koz lòt moun ap pèdi lavi yo, e konsa tou, kòmanse ap gen plis dout toujou ke sa nou te kapab panse. Anpil moun kòmanse ap kesyone tèt yo sou Barbecue ki arete Obed, oubyen m te kapab di, kòman misye jwenn enfòmasyon sa yo, sou jan misye ap pale ke li retrase apèl ke Obed nan zòn nan, epi li vini, li arete l. Èske reyèlman vre, e m te kapab di, Barbecue li menm li gen yon sistèm an plas pou retrase apèl yon moun, m te kapab di, monchè, ki se yon bagay ki, ke misye ap esplike la, si misye pa pridan nan dosye sa, ki ka vrèman mal pou li, pliske fòk li ta reponn kesyon lajistis, ki jan l fè lokalize Obed, ou konprann? Èske l te mete yon rada sou li, m konnen nan peyi oubyen, eskize m, pa rada non, èske l te mete yon GPS sou li pou l te rive lokalize l? Mezanmi, m ap di nou yon bagay. Nan dosye sa a, fòk moun yo pridan anpil, fòk lajistis pridan anpil. Sinon, anpil inosan ap pran kòd. Konsa tou, anpil moun ki koupab ap rete ap gade inosan k kontinye ap mouri, inosan ki kontinye ap pran kou nan dosye sa a. Imajine w men kounye a la, papa Obed li menm li mouri. Poko gen moun ki ka esplike kijan lanmò sa a rive, ou konprann? Kisa k koz lanmò sa a? Men, yon ti detay ke w ka gen tou piti, se ke yon bagay konsa pase, m kwè w p ap bezwen met anpil detay nan tèt ou de lanmò sa a, w ap kòmanse panse se parapò avèk lanmò jenn fi sa a e parapò a non pitit li k ap site nan dosye a ki ka youn nan prensipal rezon, enben, ki te kapab koz lanmò papa Obed. M pa konnen kijan ou menm ou konsidere ka sa, men se yon bagay ki make danje. Li make danje paske bagay sa yo pa pral jere fasil konsa. E dosye lajistis an Ayiti, Ayisyen, m te kapab di sistèm nou an pa gen ase teknik, yo pa gen ase kapasite pou yo ta dekouvri kèk bagay. Byenke se yon bagay ki te ka rezoud trè senp, se si yo ta an akò avèk Conatel, m te kapab di, e pou Conatel te ka ba yo anpil enfòmasyon, m te kapab di, pou retrase apèl vrèman vre, epi jwenn avèk konpayi telefonik yo, tèlke Digicel, Natcom, ki te ka mete moun yo an kontak, epi tou poukisa yo pa ta ka tou voye yon lèt oubyen m te kapab di rejwenn avèk kominote Facebook la oubyen responsab yo pou yo te kapab retrase reyèlman vre mesaj sa yo ki t ap sikile antre 2 moun sa yo. Alò dosye yo vrèman frajil, antouka n ap swiv.